Bonjour, bonjour, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Mwen vin pale nou de plizyè moun m wè paske yo nan, bon, y ap tann pwogram Biden nan, yo ap fè neglijans si yo nan yon travay. Te m di nou, menm lè w ta konnen demen ou gen pou w pati, ou pa ta dwe si nan yon travay pou w oblije ap fè neglijans, montre ke se yon bagay ou pa bezwen ankò, se yon bagay ke w pa bay enpòtans ankò. Paske toutotan w ap fè yon bagay avèk kè w, w ap fè l avèk tout ou menm, w ap bay tout ou menm ladan l, li bon. Menm lè m konnen pa egzanp si w ap travay isit Sendomeng, epi w ta vin nan bagay Biden nan, yon bòn referans isi a p ap vrèman egzije pou w ta nan travay Etazini oubyen Kanada oubyen nan lòt peyi w prale a. Men pa kont, ou pa gen yon asirans ki di w ap apwouve nan Biden nan, pa gen anyen ki di ou te panse ou ta prale tandiske w ale vre. Donk kounya la imajine w si pandan ke w ap plede bay pwoblèm, bay pwoblèm, epi w panse w pral kay Biden, epi 3 mwa pase, 4 mwa pase, epi anyen pa tonbe. Kounya la menm yo vin revoke w, sa w pral fè? Sitou pou nou menm ki imigran, lè w nan yon travay, pa gen anyen ki di w ap jwenn li, w ap jwenn yon travay konsa fasil. Ou pa oblije ap bay kòmsi de repinyans, ou pa vin alè, ou montre kòmsi se yon bagay ou pa bezwen. Paske pa gen anyen ki di efektivman sa w panse k ap fèt la, l ap fèt vrèman. Donk ou ta dwe tou konpòte w byen, toujou reponn avèk tout egzijans yo fè w nan travay la, vin alè, toujou gen menm respè yo pou siperyè w yo, toujou bay yon bon randman, toujou konprann ke travay la li te toujou la pou ou. Se pa paske kounye a la ou konnen ou pral jwenn yon lòt opsyon pou w gentan montre ke travay sa ou pa t janm bezwen l. Paske gen bagay w ap fè, lanati pi devan pa konn kòman ki pral petèt, malgre mwen m pa fin twò kwè nan karma, men imajine w tout sa w dwe gen, tout sa w gen nan lavi a ou dwe valorize l. Paske met nan tèt ou plizyè moun ta twò swete nan plas ou, plizyè moun ta twò swete jwenn travay sa kounye a ke w ap bay repinyans. Autre chose, si kounye a ou menm antanke Ayisyen nan yon travay isi, antanke yon Ayisyen ou te jwenn yon fason ou te antre nan travay la, menm lè w ta gen papye ou te antre nan travay la, men ou pa konnen gen de pwoblèm w ap bay Ayisyen ki ladan yo toujou a, oubyen Ayisyen ki kounye a vin demen vin dèyè travay, yo kounye a pa ban nou l ankò. Nou k ap panse ak tèt nou sèlman, epi l pa fè bèl de ou. Paske pa gen anyen ki di pi devan ou pa pral gen travay pa w. Èske w ap aksepte pou yon anplwaye, paske li pral bay vag li oblije ap bay yon bann pwoblèm, pa respekte sipèvizè, vin an reta, e trete kliyan yo mal, si w gen pou te, si w ta gen yon travay pou w ap gen rapò avèk kliyan. Non, kliyan pa gen pou l wè ke si ou menm ou pral deside pati. Kliyan pa gen pou l wè si w ap tann yon bagay Biden. Kliyan pa gen pou l wè si jodi a ou pa deside travay isi a ankò. Èske n konprann? Tout sa n ap fè, aprann fè l pandan ke n ap bay pi meyè de ou menm. Se paske gen de liv nou pa li, gen de videyo nou pa gade, yo di w pou w ka gen travay pa w, gen biznis pa w demen, ou dwe kòmanse trete travay kote y ap peye w la kòmsi se travay pa w. Sa vle di, si w gen pou w antre a 8 è, w antre a 8 è. Si w gen pou w antre a 10 è, w antre a 10 è. Se pa paske se pa ou ki mèt travay la, pou w oblije ap neglije l, pou w oblije ap trete tout moun mal, ou oblije, li pa bon. Èske nou konprann? E pa gen anyen ki di ou te gen yon konpayon de travay ki ansanm avè w k ap travay. Pa gen anyen ki di demen li pa pral mèt pi gran antrepriz nan mond lan. Men si kounye a la, li wè kòman w t ap konpòte w nan travay sa k pa t pou ou a, pi devan, menm lè l ta bezwen yon moun tankou w, menm lè l te konn rekonèt ou, moun nan pa ka pran w. Anpil fwa, nou konn gen yon moun te rekonèt nan yon travay, ki vin gen biznis pa l, wè ki pa pran w. Ou pa konn sa k fè l pa t pran w. Jounen an se paske jan l konn wè w konn ap trete travay kote l te ye ansanm avè w la, lè l vin gen pa l la, li konn ap panse ke w pral fè menm jan an. Èske n konprann? Anpil fwa nou konn di nou pa gen chans. Se pa chans nou pa genyen. Se de ti zerè nou fè epi ki vin swiv nou pi devan. Èske n konprann? Li ki vin swiv nou pi devan. Aktyèlman kounye a la, sitiyasyon an fè m oblije al mete, al fè kèk bagay. Ou konprann? Men kounye a w panse pandan m anndan an tou ap travay, epi m ta wè yon moun ap konpòte l yon fason, epi pi devan, menm lè w ta pale pi bon anglè, m ta vin yon call center, m p ap pran w. Menm lè w te konn se yon pi gran ajans espesyal an klè, lè m ta bezwen yon resepsyonis, m p ap pran w. Paske m te wè kòman ou t ap fè l. Se menm jan tou, gen dwa gen moun anndan tou ki antrepriz la, gen anpil moun ki nan panse yo p ap fè anyen. Men gen dwa gen yon nesesite ki oblije vin fè l fè yon ti tan nan yon travay. Epi lefètke ou te rekonèt li, nan pral di, a, li te fè tèlman kontan ansanm avè m, an se li ki mèt tèl antrepriz, depi w rive kote l ap ban m travay kanmenm. Atansyon. Paske ou pa konnen kisa, kijan l t ap obsève w, Ou pa konnen kisa l gen nan tèt li de ou. Nan pi gwo panse paske kounye w te nan travay la ansanm avè l, epi ou t ap fè tout deriv sa yo, ou pa t respekte anplwaye a, e anplwayè w, ou pa t respekte sipèvizè w, ou pa t respekte ak tach yo te ba w pou fè yo, ou te vrèman awogan, dèfwa w ap trete kliyan yo mal, dèfwa ou pa ka tann kilè lè brek la rive pou ale, epi lè lè brek la fini ou pa tounen ankò, ou pa tounen a tan. Tout se bagay ki ka fè yon moun menm lè l konnen w li pa deside pou travay. Èske nou konprann? Donk, se ti konsèy sa m pote jodi a pou nou. Lè n nan yon travay, menm lè n ta konnen nou pral pati, menm lè n ta konnen ke nou pral pati, pa fè nenpòt bagay jis pou nou ka bay moun nan repinyans. Èske n konprann? Ou dimwens tou gen nan nou, lè n bezwen revoke nou, si nou gen yon nonb de tan nan travay la, nou fè yon pil tenten, epi jis pou yo ka revoke nou. M pa di nou oblije remèt, kite kòb nou pèdi, paske nan anpil nan moun, yo pa prefere kite kòb la pèdi, yo prefere fè yon jan kanmenm yo revoke yo. Donk sa ou rete nan istwa w, sa rete nan background ou. Gen de kote ki vin mande yon referans de ou, yo p ap ba ou l. Yo p ap ba yon bon referans de ou paske ou te ka jwenn kòb likidasyon sa ou te fè twòp vye bagay. Èske nou konprann? Donk m swete nou pase yon bon mèkredi. Ke Bondye nan syèl la pwoteje tout moun e ke nou tout konnen objektif tout moun se ta wè Ayiti yon lè chanje pou mwen ak ou ki deyò ta retounen lakay. Mèsi tout moun, bòn fen jounen. Bye bye.